reponn. Jodi a w ap vizite nan Bahamas pou sansibilize la kominote ayisyèn otou de yon pwojè atravè peyi Dayiti. Kisa ki motive w pou fè pwojè sa a? Nou kontan avèk nou nan Bahamas, Altaris. Nou salye tout moun k ap viv Bahamas. Nou salye tout Ayisyen ki Ayiti avèk tout Ayisyen ki deyò nan dyaspora k ap gade nou aprè midi a. Fòk nou di w li enpòtan pou ke kominote ki nan gouvènman ayisyen atravè delegasyon diplomatik yo genyen nan Bahamas, yo neglije kominote a. Donk nou panse deplasman nou jodi a se pou nou vin rankontre avèk lidè yo, pou nou kapab pale avèk yo epi pou nou wè kijan atravè yon gouvèneman ki responsab, yon gouvèneman ki gen vizyon pou Ayiti, pou nou wè kijan nou kapab pote solisyon avèk soufrans. Mesye Max, kisa ke w panse ke nou te kapab genyen kòm mwayen pou nou rezoud pwoblèm agrikilti a nan peyi a? Nou bezwen yon gouvèneman ki genyen vizyon, nou bezwen nouvo lidèchip ann Ayiti. Se sa m panse ki kapab rezoud pwoblèm nan. Fòk nou gen moun ki renmen Ayiti, ki renmen Ayisyen, ki respekte Ayisyen e ki sipòte Ayisyen. Max, èske w prè pou fè ladiferans jounen jodi an pa rapò avèk lidè ki pase yo avan yo, kote ke yo pa janm ka gade lidè etranje yo nan zye? Ou prè pou fè diferans la? Fòk nou di w wi, ekip la pare. Yon vizyon kapab chanje Ayiti, men se yon ekip. Yon sèl moun pa ka chanje l. Ebyen, jodi a nou bezwen lidè ki gen karaktè, ki gen vizyon, ki pa gen zanno kawòdfèv, ki pa gen twou nan manch. E nou panse tou, se nan tèt ansanm tou nou kapab rezoud pwoblèm Ayiti a. Mesye Max, pa rapò avèk vizit sa a ki dire, k ap dire anviwon 72 èdtan nan Bahamas, kisa w tire kòm leson? Anpil, e nou pran anpil nòt, paske n ap gade gwosè Ayiti, n ap gade pou nou wè kijan Bahamas nou mache nan nwit, nou wè gen kouran tout kote, nou wè moun nan lari jiska minwi, 2 zè di maten, e nou wè ponp gazolin k ap fonksyone, pa gen moun ki pè, nou wè moun ki ale nan ATM k ap retire lajan nan nwit san yo p ap veye, kè yo p ap sote, nou wè komisarya lapolis, nou gade tou, nou wè kijan moun yo, yo respekte yon seri de prensip. Donk, nou panse ke menm sa ke ki fèt Bahamas la, ebyen nou menm tou, avèk lidèchip, avèk vizyon, nou kapab fè yo Ayiti tou. Lidèchip ou, ki tip de mesaj ke ou kòmanse voye antanke sinyal bay frè n avèk sè n yo k ap viv nan peyi Dayiti? Fòk nou di pou Ayisyen k ap viv Ayiti yo, van chanjman an l ap soufle e l ap rive sou Ayiti. Fòk nou di w nou menm se pa anlè sèlman nou rete, nou desann atè tou. Nou fè sosyal nan tout peyi a. Donk nou desann atè al pale avèk moun yo. Nou wè kote y ap viv, nou wè kijan y ap viv. Donk nou panse ke youn nan gwo moso nan peyi a, Site Solèy se yon prèv vivan de anpil aktivite sosyal ke nou fè nan peyi a. Donk nou panse ke yon ekip ki genyen Max Paul ladan l, yon ekip ki genyen tout moun ki Ayiti ki gen konsyans, ki gen volonte avèk moun dyaspora a, nou panse ke nou kapab fè ladiferans e nou kapab kenbe flanbo libète a pou l pa janm etenn. Ebyen, Altaius, nou remèsye w lefètke vizit sa te posib gras avèk ou menm. N ap remèsye Doktè Maxo Joseph tou ki envite nou pou nou te vini nan Bahamas. N ap remèsye ekip Max Gerson Paul ki Ayiti, ki nan dyaspora, k ap travay tout kote. N ap remèsye patikilyèman Bill ki deplase, ki kite Etazini pou vin fè vwayaj sa a avèk nou. Nou panse ke tout moun ki nan Bahamas, Nassau, ki nan Freeport, nou genyen Staco, tout lòt ekip yo, ebyen, nou remèsye Rigaud Dorval, Anderson Désir, yon lòt vizyon pou Ayiti, nou remèsye tout moun sa yo. Nou panse ke van chanjman la ap rive sou Ayiti e gen espwa. Mèsi. Se yon plezi pou te gen nou. Nou remèsye w, Altaius, nou espere sa se premye vizit la, se p ap dènye a. Mèsi.